demokratik la sou kesyon manda 10 senatè yo jodi a. Enfòmasyon. Vandredi ki sot pase la, vandredi ki te 7 janvye 2022, te genyen yon gwoup enpòtan siyatè akò 11 septanm 2021 ki te rankontre avèk Premye Minis Ariel Henry. E kesyon manda 10 senatè sa yo te gen diskisyon ki fèt sou li. Tout siyatè akò a ki te patisipe nan rankont sa a avèk Premye Minis Ariel Henry, nou tout nou rekonèt ke manda 10 senatè sa yo fini jodi lendi 10 janvye 2022 a. Se pa gouvènman an ki pral ranvwaye yo. Gouvènman an gen pou l konstate ke manda yo fini. Gouvènman ki la a, ki soti nan akò 11 septanm 2021 an, e apati de se moman, gouvènman an pa gen lòt chwa ke de konstate la fen di manda de sè senatè. Nou tout nou konnen, se 10 senatè sa yo ki te dakò fòk yo ale jodi a. Paske dezyèm lendi janvye 2020, Jovenel Moïse te pran desizyon pou l ranvwaye 2 tyè nan Sena a. E gen youn nan tyè yo ki te gen senatè Cassy, senatè Jean Marie Salomon, senatè Senatus, senatè Chérubin, epi ki fè sèlman 4 an nan palman an, alòske yo te gen yon manda 6 an. Yo pèdi 2 zan nan manda yo. E 10 senatè sa yo, yo te dakò avèk desizyon Jovenel Moïse. Depi yo te dakò avèk desizyon an, sa vle di yo dakò ke Sena li renouvle pa tyè, yo dakò ke manda yo fini jodi 10 janvye 2022 a tou. Baton ki te bat chen an la, se li ki bat chen an, pa gen diskisyon nan sa, manda yo fini. E nou tout nou konnen, se yon tyè Sena ki te sipòte tout dezòd, tout deriv Jovenel Moïse nan peyi a. E Jovenel fè, se yon tyè Sena kote y ap pa domine manda konstitisyonèl yo fini. Se la pozisyon di sektè demokratik popilè, e donk tout siyatè akò a ki te rankontre premye minis la, se pozisyon sa a nou se pozisyon nou sou fòm. Dayè, gen 2 distri ki fè 2 zan yo pa fè anyen, yo pa travay epi y ap touche. Manda yo fini, pa gen diskisyon sou sa. Konferans lan enpe ajite, nou pral pale ak kamarad yo, ce sont des amis. Fò nou pa bliye, lè Jovenel te fin ranvwaye 2 tyè Sena a, se Sildor ki te vin prezidan, e se li menm ki te mete lapolis devan pou anpeche senatè yo rantre. Yo te rekonèt ke manda pa yo a t ap fini nan 2 zan, yo te fè kò avèk Jovenel. Le Sénat se renouvelle par tiers, jodi a manda yo fini, fò yo gen kouraj pou yo aksepte. Sijè enpòtan pou pèp ayisyen. Jodi a sa ki pi enpòtan pou pèp la se sekirite. Jodi a 11 janvye, jodi a 10 janvye 2022, demen ap fè 4 mwa depi nou siyen akò 11 septanm nan. Li pa nòmal pou jiska prezan gang asasen PHTK Jovenel Moïse te mete nan peyi a, yo kontinye pran kontwòl peyi a. Moun pa ka pase Matisan, depatman Sid bloke, depatman Sidès bloke, Nip bloke, Grandans bloke, moun Kafou pa ka travèse, moun k ap sot nan depatman sa yo, Sidès, Sid, Nip, Grandans, Leyogàn, Tigwav, Grangwav, Gresye, yo oblije al peye motosiklèt 400 dola pou yo pase pa Boutilye. Ce n'est pas normal. L'autorité de l'État doit être rétablie dans ce pays. Jodi a nou di, premyè priyorite pèp ayisyen se sekirite. Lajan yo t ap peye senatè ki pa t ap travay yo. Paske manda yo fini, bay lapolis li pou lapolis bay pèp la sekirite. Lajan yo te dwe. peye depite, bay lapolis li pou lapolis bay sekirite. Men atansyon, men atansyon, atansyon! Anplwaye ki nan palman yo, se pitit pèp la yo ye. Sa vle di, yo se Ayisyen menm jan avè nou, y ap rete nan djòb yo, yo pa gen dwa revoke. Men tout kòb ki te pou depite, pou senatè, bay lapolis. Bay lapolis zam pou l ka fè travay. Bay lapolis elikoptè pou l fè travay. Bay lapolis cha blende pou l fè travay. Se pran tout lajan k ap gaspiye, bay lapolis pou lapolis kapab pran responsabilite. Jodi a, la priyorite, se la sekirite dè sitwayen. Moman an rive pou lapolis pran responsabilite l. Moman an rive pou gouvènman bay lapolis mwayen pou kraze gang ki ap te ka mete nan peyi a pandan 10 an.